A kèlke kilomèt de vil Wanament, nou dekouvri yon espas ki vrèman kiltivab, men malerezman ki neglijab. La a nou twouve nou nan Dosmon, nan vil Wanament. Moun zòn nan rele espas sa a Lagon Fagal. Se yon espas ki toujou chaje dlo, men malerezman nan moman n ap pale a, li pa gen dlo akoz de lapli ki pa janm tonbe. Tankou jan n ap gade la a, ti plant sa yo nou wè ladann nan se pye vetivè. Se yon plant yo itilize pou fè lwil pou kapab fè pafen. Men malerezman, moun zòn nan pa vrèman konn valè plant sa a. E jan n ap gade a, yo pa anpil. Men gen kote yo kiltive yo nòmalman pou fè pwodiksyon lwil pou fè pafen an. Tankou jan n ap gade a, se sèlman bèt ke yo mare ladann pou manje zèb, bon, pa vrèman an grann kantite paske lapli pa tonbe pou zèb yo ta pouse. Pa gen anpil je ki pou wè richès sa yo malerezman ke n ap krache sou yo. Pou moun ki konnen, vetivè lan se youn nan pwodui ki ekspòtab. Sa vle di yo voye l vann nan lòt peyi anpil. Paske selon rechèch ke yo fè, yo dekouvri ke vetivè pa nou an li de bòn kalite. Sa vle di li meyè pami pi bon vetivè ki genyen. Non sèlman li de bon mache e yo jwenn li an kantite. Paske moun k ap pwodui yo a pafwa pa vrèman konnen itilite l. Dèfwa moun ap travay, li di w a li pa fè kòb vrèman, sa yo ba li an, li jis manje l, li pa rezoud anyen avè l. Pandansetan, lè l al vann kote l al vann nan, l ap vann ak lajan ameriken. Epi moun nan toujou ap plenyen. Fòk Leta pran kontwòl sektè sa yo, non sèlman pou met lòd ladan l, e ke jèn sa yo ki ap eksplwate, ke travay yo itil yo. Nou se Script Media TV, nou la pou n fòme w ak enfòme w.